Hey, kòman nou ye? Mwen rele Fabiola. Mwen se Fabienne. Kòm nou deja wè, nou wè se de marasa, de bèl marasa, bien sûr. De bèl ayisyèn marasa. Ok, so jodi a n ap vin reponn kèlke kesyon ke moun toujou genyen sou marasa. Bon, of course, pifò repons yo ap depann de, ap baze sou vi nou menm, eksperyans pa nou kòm marasa. So, nou pral kòmanse. Premye kesyon an, èske w ka dekri relasyon antre nou tou de a? Premyèman, relasyon ant nou tou de a, ou gentan wè nou se jimèl, nou se marasa. Donk, kòmsi nou se sè, nou gen menm jan de relasyon yon sè ta sipoze genyen, gen lanmou, gen ti goumen, gen, but m gen enpresyon li yon ti jan pi plis toujou ke lè ke sè nòmal yo oswa frè nòmal yo. Wi, li yon ti jan pi plis. Ou konn ki jan m wè relasyon nou ye? Nou tankou, mwen pral bay de analoji la. Nou tankou se sèl avèk sik, lè yo ansanm, yo mache byen. But si w met twòp de youn, li ka gate manje a pou yon ti tan. Ou met twòp de lòt la, l ap gate l. So, vice versa. So, oubyen piman avèk salt and pepper. So, lè w melanje, so, fò tout bagay sa yo an moderasyon. Gen de fwa, se sik la ki pi bon. Fò w mete plis sik, gen de lè fò w mete plis sèl. So, se konsa nou ka nan, m wè ke men menm avè l nou match lòt. Menm nan biznis se konsa n ye tou. On lè fò sik la pi wo, on lè fò sèl la pi wo.